Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la. Non mwen se Kira, la diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, li pa koute w yon goud, li fasil, just klike epi l ap pran 2 segonn epi l ap di w ke w abone epi w ap just aktive klòch notifikasyon pou te ka notifye chak tan m poste yon videyo sou chanèl la. Ok? Dakò. Sou videyo jodi a nou pral pale de vajen. Ya, vajen. Vagina. Vagina. Gwòt sakre. Chouchoun, bouboun, foufoun, trototoutou boun. Wi, nou pral pale de vajen e nou pral pale de pèt blanch. Sa ki yon pèt blanch de fi, brèf. Mesye, nou pa bezwen kouri kite chanèl la pou le moman paske n ap bezwen, n ap bezwen pou madanm nou, mennaj nou, boubout lan, èks lan, metrès lan, sè w, kouzin ou, ti zanmi akote a, sex friend nan, n ap bezwen pou tout. Kisa ki pèt blanch lan? Avan tou, gen anpil bagay m konn ap tande nan lari a, franchman, si m te ka di moun nan, fèmen, m ta di l, paske gen de bagay y ap pwopoze w pou achte tou, vizavi de bagay sa yo, e avèk kredilite nou lè n ap achte yo, nou kouri achte yo, an pansan ke n ap fè yon bon bagay, epi se yon move bagay ke n ap fè. So, vwala. E disclaimer tou, se ke mwen pa yon doktè, m pa yon jinekològ, mwen jis fè rechèch epi m poze de medsen jinekològ kesyon avan m prepare videyo sa, epi avan m monte kamera pou m vin pale. Ok? Vwala. Premye bagay, kisa ki yon pèt blanch? Èske pèt blanch yo nòmal? Ok. Premyeman, yon pèt blanch se yon sekresyon ke vajen w fè. Se yon sekresyon vajinal li ye. Sekresyon oubyen sekresyon, bon, m pa konnen. Se yon sekresyon vajinal ke li ye e ke wi, li pafètman nòmal. Li nòmal pou vajen w sekrete bagay sa, li nòmal. Yon ti sekresyon ki ase viskez selon peryòd la. N ap rive pi lwen, m ap eksplike nou kòman yo konn ye. Men sekresyon an vrèman nòmal e wi, fòk ou genyen l, se yon sekresyon vajinal nòmal, se kò ki bay li. M repete m ase, m kwè l antre nan tèt ou. E kòman yo konn ye? Aprè n ap pran sa, ki wòl yo? Wòl yo se pou yo pwoteje vajen an kont bakteri, kont enfeksyon, kont yon pakèt bann bagay. Bakteri, enfeksyon, e bakteri an, wi kò gen bakteri, men gen lòt bakteri ki pa dwe kote bakteri pa w yo ye a. Sa vle di, sekresyon sa yo pwoteje w kont dot bakteri. E sesi yo pwoteje w kont dè enfeksyon ke w ka atrape paske w te mete yon kilòt ki pa t byen lave, yon kilòt ki sal, oubyen w te mete, ou pa t met kilòt, ou te chita sou yon bagay ki sal, oubyen w te lave vajen w avèk yon bagay ki sal, avèk yon dlo ki sal, ou te siye vajen w avèk yon sèvyèt ki sal. Plen bagay ki ka fè w malad, men sekresyon sa yo ka pwoteje w kont yo. Ok? Se wòl yo se pou sa, se pwoteksyon. E gen yon lòt wòl ke yo jwe ankò ki trè enpòtan, ki se imidifikasyon. Paske medam yo, nou konnen nou konsa, nòmalman. Paske nou wè jan men m fè a, nou konsa. So, toujou gon fwotman lè n ap mache. So, si w pa t sekrete la, li t ap sèk. E lè l sèk lan, li t ap enkonfòtab, ou te ka blese, youn blese lòt akoz de twòp fwotman. So, li imidifye nan nivo sa, epi li imidifye tou pou lòt choz. So, m kwè nou konprann. Kòman yo konn ye? Yo konn akez, yon ti jan abondant, yo konn tankou blan ze. Nou konn wè blan ze an, yo konn konsa tou. Epi yo konn, yo blan ze, viskez, akez, kremez. Lè yo konsa, yo nòmal, li nòmal. Yo konn akez, kremez, aqueuse, blan d'œuf, visqueuse, se nan lè ou pral genyen, se lè w ap ovile, lè w trè eksite, w ap ovile, e sa pral fasilite si w al nan rapò ke fwotman yo fèt agreyableman, e dezyèmman ke spèmatozoyid lan swiv chemen l fasilman pou l ale nan ovil lan pou fegondasyon an. Lè li nan 3 bagay sa yo, li nòmal, se lè w ap ovile, so ou sekrete anpil, ou eksite anpil, epi sekresyon yo blan de, yo viskez, yo abondant, lè w met yon kilòt ou mouye fasilman, se kòmsi w te pipi men ou mouye fasilman, ou pa bezwen pè, li nòmal, e chak fi diferan, gen fi ki sekrete plis ke yon lòt, men nan peryòd ovilasyon ou sekrete anpil. Epi, aprè ovilasyon an, li vin kremez. Li vin kremez nan ki sans? Li yon ti jan pat pat pat, men li gon koulè krèm e li pa santi move. Li pa santi move, li gon ti koulè krèm leje leje, epi li pa santi move. Stad sa yo pafètman nòmal, se konsa yo ye, li nòmal pou konsa, pou l gen koulè sa yo. So, e pa paske ou sekrete anpil, oubyen sekresyon an pa anpil anpil, gon moun ki di pa l la anpil anpil, fò pa w la anpil, non. Selon kò moun nan, gen moun ki pa sekrete anpil anpil, men gen moun ki sekrete abondamman. E ou konn rive nan stad kote ou sekrete anpil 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 anpil, se nan premye trimès lè ou ansent. Premye trimès gwosès ou, si w pa fè tès oubyen ou pa janm swiv kò w, swiv sa, on moun nan premye trimès ansent li, kilòt li mouye pi fasilman ke on moun ki nòmal, ki pa gen anyen, ki pa ansent. Bon, m pa di lè w pa ansent lan, lè w ansent lan ou pa nòmal non, men se jis pou montre w stad la pou te ka fè diferans lan. Epi, kisa ankò? Se ke fòk nou fè atansyon avèk pwodui ke n ap itilize yo, se sa ki ka fè ke pèt blanch ou yo pase de stad nòmal kote l dwe crémeuse, visqueuse, aqueuse lan a yon stad kote li granuleuse e ke li gen lòt koulè ke ti koulè krèm ou blanch ke l dwe genyen an. Lè sa ou nan stad kote ou malad, ou gen yon enfeksyon. Se ka 1. Sekresyon an santi move, ou ka pa menm bezwen retire kilòt la, ou nik chita, yo pran sant ou, oubyen ou leve sou yon chèz ou kite sant ou. Dezyèmman, se ka ke sekresyon an oubyen pèt blanch ke ou genyen an, li jòn, li vè, li mawon. Sa vle di lè ou nan yon gran enfeksyon. La ou gen yon enfeksyon. So, medam, byen gad kilòt nou, toujou pran, fè atansyon avèk sa n ap fè yo. Kote n ap mete afè nou, kote sa n ap mete anndan afè nou, sa n ap mete bò afè nou, sou afè nou, paske enfeksyon sa, e li konn gen move sant, li konn pran tan pou l trete, gen anpil nan, bon, gen plizyè tip enfeksyon tou. So, men lè w rive nan stad kote w wè pèt blanch lan pèdi koulè l, li vin granilez tankou l ti bout, ti bout, ti bout, ti bout, oubyen ke li vin mawon, oubyen li vin jòn, jòn, vrè jòn nan, vin jòn, epi li vini vè, se ke ou gen yon enfeksyon. E dèfwa, lè nou gen enfeksyon sa yo, nou konn kouri al achte yon pakèt bann bagay, paske nou tande entèl entèl te sèvi avè l, n ap fè douch vajinal, douch sesi. M pa konseye nou fè sa. Paske, si w ta rive nan stad sa, mieux vaut peye yon kòb ou al wè yon jinekològ ke ou fè yon pakèt bann bagay, katouch. Ou fè yon pakèt bann bagay, alòske aprè ou pral peye plis kòb, paske ou pa t koute kò w, ou pa t al wè yon jinekològ pou l di w men sa w genyen, men sa pou fè, men kisa pou fè, men ki trètman pou fè. E jan m ap di nou an, m ap toujou di nou, se pa paske yon bagay bon pou mwen ke l ap bon pou ou tou, paske kò nou pa menm. Ok? So, lè n ap achte pwodui ki rele jèl vajinal oubyen dlo vajinal, fè atansyon a kisa n ap achte. Mwen menm mwen itilize Roger Cavaillès soin toilette intime extra doux, m pa sponsorize. E mwen itilize Confort e 12 heures, usage quotidien, trè senp. Gen ti wipes yo konn mete tou. Sa k fè m ka konseye yon moun itilize de jèl, se jis paske si w genyen, si w konn deyò souvan, epi w ap itilize de dlo ke w pa vrèman konn si yo fyab, paske si w ap benyen deyò, oubyen ou al an vakans, ou pa konn si dlo a vrèman fyab, li bon tou pou pwoteje avèk yon jèl vajinal. E jèl la, se pa jèl yo di w ke pou pran pou fouye anndan pou netwaye, paske nou gon tandans ke n ap chèche gen bon sant, n achte jèl ki trè santi bon, ki gen pafen ladan l pou n te ka fè vajen an gen bon sant. M pa konn kote n sot sa lojik sa, paske nòmalman vajen gon sant ki natirèlman atraktif pou mesye yo. Wè, dixit. Natirèlman, ou gen yon sant ki atraktif si e pou atraksyon w ap chèche, e w ap toujou gen sant sa, menm si w te mete mant pwavre, lavand fin, frèz, sesi sela ba ladan l, chokola. Kou vajen w sekrete, l ap gen sant lan. Se just byen lave vajen w. Se byen lave vajen an ki konte. E gen moun ki pa menm bezwen itilize jèl pou bay sa. Yo just lave l a gran dlo, bon dlo, byen bagay, epi vajen an clean, nèf, vrèman, sroup. So, gen moun ki prefere itilize sa, e jèl yo, se paske swa yo genyen plim lè yo pipi, sesi, yo pa santi yo ase pwòp, oubyen jèl la se pa pou moun itilize pa a lenteryè, se jèl pou itilize eksteryèman, jan lè w ap lave figi w, m pa kwè w pran savon, w fouye l anndan toujou pou lave dèyè, pou fouye anndan tou, non, non, se just po a, po a yo lave avè l, tou senpleman se pa pou fouye anndan. W ap chèche à la recherche. M pa konn si w te pèdi yon bagay anndan ke w ap netwaye, non, se jis pou netwaye eksteryèman. Vwala. E fòk nou fè atansyon tou avèk ki lè n ap achte jèl yo, ki jèl nou achte. Li preferab tou lè w gen yon jinekològ ki konseye w tèl jèl ki bon pou ou, ki wè ki jèl ki bon pou ou, si w ta vle achte jèl oubyen eau vaginale. Men si li pa nesesè, ou pa t janm bezwen l, pa wè poukisa pou w ap depanse lajan paske yo vann chè. An Ayiti, yo ka antre 700 a plis, sa ki bon yo, sa ki vrèman bon yo, ki san parabèn, san alkòl, san sesi, san sela, se yo, yon ti jan balanse selon kote w achte l lan. E dezyèmman tou, fò lè w ap achte l lan, ou konn ki pH ou bezwen. pH vajinal lan dwe asid ke bazik. So, dèfwa y ap fè tretman pou yon moun ki gen enfeksyon, yo ba li yon pH, paske gen pH 8, gen pH 5.5. So, pa kouri al achte pou tèt yo bay moun tèl pH, paske w pa konn kisa moun nan gen, kisa l ap trete. Pa achte pou tèt bon zanmi w lan achte l, pa achte, m pa konseye w. Depi w pa bezwen l, ou pa bezwen achte l. So, fè atansyon avèk ki jèl n ap itilize, fè atansyon ak ki dlo n ap itilize, fè atansyon avèk kisa n ap siye vajen nou. Gen moun ki pipi anpil, so yo toujou ap siye paske yo pa vle santi pipi. Bat pou a sa w ap siye a, se pa yon bagay ki ap ba w enfeksyon. Olye l ba w yon konfò, w ap chèche yon ti konfò pou w pa santi pipi, se enfeksyon ke l ap ba w epi w ap vin santi pi move. So, gen ti wipes, gen wipes vajinal ki la pou sa. Menm nan mak sa, m kwè yo fè wipes, epi li depann tou de kisa w ap trete. Gen wipes tou pou moun ki gen iritasyon, gen wipes pou moun nòmal, gen wipes pou moun ki sech, ki pa sekrete anpil, sa vle di sechrès lan. E gen plizyè bagay, gam nan vas, e li pi preferab tou pou lè w ap chwazi bagay sa yo pou w mande yon jinekològ oubyen famasyen an, achte yo nan famasi tou, famasyen ki avè w la pou ta di famasyen pou l ba w plis eksplikasyon sou sa, paske famasyen yo la pou sa, pou yo ede w chwazi. Vwala, se tout sa m te gen pou m te pote pou ou nan videyo a, pou m te eksplike w ke pèt blanch yo nòmal. Moun k ap di w konsa, wi, ou pa dwe gen pèt blanch ou mouye twòp, se li nòmal, li la pou l pwoteje w kont yon kilòt ki te sal, kont yon dlo ki te sal, kont d'autres bactéries. E li la tou pou si, pou lè w nan rapò, pou l favorize rapò la, e dezyèmman pou l voye espèmatozeyid la al pi lwen, al pi vit kote l dwe ale a. Li la tou pou l anonse w ke ou ansent. Li la tou pou l ta fè w konnen ke ovilasyon w fini, li la tou pou l fè w konnen ke gon bagay ki pa bon nan kò w, ke ou gon enfeksyon k ap bat ou, so lè sa pou al trete l, men ou pa bezwen ni al achte bagay frèz ala chokola, ala mant pou pafime, paske bagay sa yo, olye yo fè w plis byen nan vajen, yo fè w plis mal. Fè atansyon a sa n ap mete nan vajen nou, fè atansyon a kisa n ap kite vizite vajen nou, fè atansyon a tout bagay sa yo pou n pa gen enfeksyon, paske pa gen vajen de rechanj, ni vajen nan makèt. So, se yon sèl vajen w genyen, pwoteje vajen w, byen lave l, byen trete l. M espere ke mesye yo pa t bay vag sou videyo a, ni medam yo pa t bay vag nan videyo a. M espere ke nou la toujou nan videyo a. Si nou la, fè m konnen, kòmante nan videyo a. Èske nou panse li nesesè pou yon moun gen jèl vajinal oubyen just itilize dlo byen lave tou senpleman? Fè m konnen. Epi, m ap di nou ke mwen renmen nou anpil. Si videyo a te fè nou plezi, pa bliye ba l yon like, kòmante, pataje, epi abone w a chanèl la si l poko fèt, paske m ta renmen ke chanèl la avanse, ke nou rive pi lwen, pi lwen, pi lwen. M ap voye shout out pou Ganoulova epi pou Nayou. M voye shout out pou 2 medam sa yo, ce sont des youtubeuses. So, si w poko gad chanèl yo a, al gade chanèl yo a. E yo souvan nan box, nan kòmantè lan. N ap wè non yo nan kòmantè lan. Al gade chanèl yo a, e si w enterese, abone a chanèl yo a tou. Vwala, se tout sa m te gen pou m te di. M ap di nou m renmen nou anpil. Ay, bye bye, a trè vit pou yon lòt videyo. Bizou bizou, m renmen nou anpil. I miss you. Gang gang.